Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl la. Jodi a pou nou pote yon lòt videyo pou ou nan yon lòt sans. Jodi a nou pa pral pale w de YouTuber oubyen nou pa pral pale w de atis, men nou pral pale w de 2 aplikasyon sou Android ke ou kapab fè montaj videyo. Aplikasyon sa yo se aplikasyon ke si w pa ka itilize youn, w ap ka itilize lòt la kanmenm paske yo ba w prèske tout fonksyònman yo. N ap pot aplikasyon sa yo pou ou apre yon ti poz. Retounen pou m kapab pale w de aplikasyon sa yo ke m te di w depi nan entwodiksyon an. Aplikasyon sa yo, premye aplikasyon sa yo, se Power Director. Power Director se yon aplikasyon ke premyeman pou m byen di w, m te kòmanse fè montaj videyo avè l. E m te kòmanse fè montaj videyo avè l, m te kòmanse distrè m. Tanzantan m te kòmanse aprann fè aprantisaj ladan l. Pou m byen di w, m kòmanse aprann fè montaj videyo nan Power Director. Aplikasyon sa n ap pote ba ou se KineMaster. KineMaster se yon aplikasyon ou kapab prèske fè tout sa ou vle sou li. Si w ap itilize sou telefòn e telefòn ou an gen memwa, pou m byen di w san manti, ou kapab fè yon montaj videyo sou li, yon bon montaj videyo ki gen bèl vizaj ke depi moun nan wè l, l ap renmen l e li ka menm mande w, pwopoze w pou fè montaj videyo pou li. Paske pou m te kòmanse, sa se dezyèm aplikasyon ke m te kòmanse itilize pou m te kapab fè montaj videyo. M te kòmanse fè kèk ti videyo, fè kèk ti videyo dentwodiksyon, ti videyo danimasyon pou m te kapab fè aprantisaj, pou m te kapab itilize li lòt jan. Men, 2 aplikasyon sa yo se 2 aplikasyon ke ou menm ou ka itilize pou fè montaj videyo. N ap di w, ou menm ki te rete branche pou te kapab gade videyo a jiska prezan, jiska lafen, n ap di w mèsi. Ou menm k ap gade videyo sa, ba li yon like, kòmante, epi pataje videyo a. Pa bliye abòne w ak chanèl la tou. N ap di w, n ap tounen pou yon lòt videyo kote nou pral pale w de 2 lòt aplikasyon ke ou kapab itilize sou laptop, e nou gen pou nou pote 2 lòt aplikasyon pou ou ankò ke ou kapab itilize sou PC. Nou gen pou nou pote 2 lòt aplikasyon pou ou ankò ke ou kapab itilize sou Mac. E n ap di w ankò, pataje videyo a, like videyo a, kòmante, ba l yon thumbs up, epi n ap di w, n ap tounen pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Ed Prod.